Vrèman, Ayiti se pa pwoblèm prezidan l genyen, dat n ap voye prezidan ale. Èske peyi a janm chanje? Peyi a pa janm chanje, se nou pou met tèt nou ansanm, depite, senatè, ou konprann, fè yon sèl a prezidan an, epi ann retire povrete a, paske povrete a ki rann nou nan mizè sa. Oh, John! Ah, monchè. Ah, fè papa. Ah, ou mò lage m nèt, wi, nèg. Ou travay latè fin kraze nou nan. Nèg pa gen tan menm, sa gen. Sa gen menm. Sa gen menm, papa. Ah, nou la, nou la, nèg vye talan sa, nèg vye banan sa, nèg se kèk ti rejim nou menm. Sa gen menm, m ba ou menm, non, papa, ou lage nèt. Nou la, nou la, nou la, nou la, peyi a, papa. Ah, mwen kòmanse bon la. Nou gen kèk ti bannann la, wi, nèg. Monchè, ou konnen, afè pa mouye. Yon bòn nouvèl. Ah, monchè. Menm si ou konnen bagay yo pa bon nan tan kounye a, si yon nèg ap fè yon 3 do di moun sa. Non, yon nèg pa mouye, mwen di w sa. Chè gran frè m nan la, ki ba yon faktè yon kòb pou mwen la, m pral Sendomeng, m pa jwenn li Sendomeng. M pa vle ale, m pa konn sa, mwen pou w ap tande. Si w ale Sendomeng la, m pa gen lòt nèg pou m vire dèyè a, nèg. Konnen a. Koulè solèy sa menm. Pa ni sansasyon nan bouda nou isit la nèg. Bon. Si w prale m pa t ka di w pa ale men nèg. M pa santi lè w ale la l ap bon bagay. Men fò m ale wi peyi bloke w menm nou pa ka fè anyen. Nou pa gen travay anyen. E ti fanm nan kòman w ap pati ak ti fanm nan menm? Bon m pap pale ak li. M te lakay ou m pa lè m rele m pa pale avè l. Monchè m gen pou m plante yon ti bwa la nèg. M pa konnen. Monchè bwa a bon. Kote a bon mwen. Pou konbyen tan si w prale la nèg? M pa santi m alèz menm non nèg, bagay la pa bon menm non bòs. Monchè mwen prale m pa ka di w kilè m ap tounen non. Paske jan m wè peyi sa la tounen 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 isit la ankò la li pa fasil non. Kòm m prale ilegal, si yo arete m mwen prale. Men si yo pa arete m li pa fasil non. Si m gen m gentan rive lòtbò a m ap fè paspò mwen m ap tou rete la. Se vre? Mwen menm m pap tounen isit ankò monchè. Bon ti peyi sa, mwen menm si w wè y ap kraze brize ladan nèg mwen m pa santi m te ka ale non nèg. Nèg la prale. Frèt! Ay bon chans ou wè. Men, m pa w bliye dèyè papa. Bon ou konnen mwen pa ka bliye dèyè. E mwen menm si sa pa bon. Fò w tounen lakay ou kanmenm. Ou konn bagay yo. Antouka mwen, m ale wi. Lage sa m te vin di w. Ou konprann? M te vin di w sa mwen paske m pa ka ale pou m pa vin di w sa ankò. Non, pa enkyete w monchè. Pa enkyete w. M pa gentan regle non menm. E fanm nan peye pou mwen, la mwen k ap peye. Non, m pa konn nan wout, nan wout demen si Dye vle, demen m prale, m pase di w sa. N ap rache la kanmenm. N ap wè monchè, dènye lè n ap fè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen danje. M ap fin netwaye la, fò m plante ti pwa demen si Dye vle. Degaje w, degaje w. Degaje w. Wè sa w ka fè. Ok, ok. Antouka, m ap pale. Wi, wi, monchè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ti nèg la byen vire la menm. Pou misye al nan yon vye peyi, yo resi ap touye moun nan pran wòl. Pou misye ap kite peyi a. Yon vye peyi ki pa tou, pa menm bon nan pawòl non. Nèg la te ka di m la al nan lòt peyi. Ban m pa pale nèg la konn ale, m pa konn si demen m pap di m ale. Kòm se frè li ka pral avè misye. M ta menm tande ti nonm tande. Nèg la prale, m pa konn si li ka ale, li pa menm tounen. Li pral se li ki nou papa. M pa ka fè anyen la. Lè misye ale la, mesye, bagay la di. M rete la mwen sèl. Stop. Shit! Koze mesye gad yon peyi. Hey papa. M pa anlè m pa anba. M pa lage m nan Sendomeng la non la. Hey! John ale kèk tan m pa janm wè misye, li pa rele, li pa janm mande pou mwen. Konsa de bon zanmi m ye vre. Hein? Koze. Papa! Ah wi, chè! Sa ye papa? Konbyen m sou nou la wi men? Bon mwen jan mete byen la men. Hein? Pa gen tan. Rive la, konn ba yo rèd. An de pa mwen yo la epi se konn yo chèche m. Bon, ou konnen pou m sot lavil la m antre isit la, manifestasyon sa papa. E pa tan kriye non frè. E vre? E pa jwèt non. E pa jwèt. Pou m kite lavil la pou m rive nou la frè. E pa jwèt. Moun ap kite peyi sa men. Pa konprann menm non. E pa jwèt non, e pa yo di anpil. 3 mwa wi la. Pa konn sa n ap fè la menm. Nèg ap gate lajan pou m rive la. M pa konn konbyen moto m monte. Desann moto, monte moto, desann moto, monte moto. Ou pa konn konbyen gaz ou monte. Bon, bonjou nou menm, nèg la, m konn la. Ah, mwen m ap tèlman rete, ou konnen m ap rive pou nou pa nè dèyè a la. E vre. E sa k gen menm? Ou konn bagay yo. M ap jere w talè. M ap jere w talè. Ah, m ap jere w talè paske ou konn bagay yo deja. Rigo di w ap jere m epi lè m gade m pa wè w ankò epi w koule konsa. Kounye a, bon, ban m di w yon bagay. Sa k pase? Genlè Sendomeng se yon paradi li ye vre menn. Men misye gen djin sou li kounye a, tout bagay, bagay nèf, men mwen chire nèt wi men. Men, bon jan kepi men, nou pa pote yon vye kepi. Oh, men misye fè Tony Santos nan tèt li. Ah, lè m pral ap sa pou. Lè m pral ap sa pou. Piga m pa konnen poutèt li te gen ti patnè a la, m avè l la. M avè l nou sot se yon ebèt anlè a, m avè misye la epi lè m al rele l lakay li, misye gentan pran valiz li la e yo di misye gentan pati ale nan pran lòt. Monchè antouka, Sendomeng la, li pa lèd non. Men, e pa yon bagay ki fasil tou. Ou dwa vin ou pa m fè yon jou kanmenm. Yo, e si m ta lage m dèyè a menm, kòman sa ap ye pou mwen? Sa pral depan de fason ou pral jere sitiyasyon an, paske Sendomeng li pa fasil. Moun la tou pa difisil. Sa pral depan de fason w ap viv la menm. Non monchè, Sendomeng gen bèl mwen se yon paradi li ye poutèt men jan w ta renmen kòman w vini. Antouka, pa gen pwoblèm monchè, n ap pale talè. M ap pral kote madam jou la epi lè m tounen m ap vini. Ok, pa gen pwoblèm non. N ap pale talè. Poze, poze. Yeah. Se mesye, misye gentan fre mesye. Men nèg la gen djin sou li mesye, tout bagay. Ah monchè. Pa gon lòt panse menm. Fòk m ap lage m dèyè a monchè. Menm si m pa al ansanm a misye la. Men misye pa pran m ap ateri sou li nan pawòl men. Pa gen lechwa non men. Pa fon jan m lage m dèyè a men. Nou de k ap pase mizè konsa isi. Ah monchè, pa gen bagay konsa papa. M ap lage m dèyè a pou mwen. Ap gade, ap achte ti bagay machann kredi, ap derespekte w menm peye w pa ka peye sa. Pa gen sa, m ap lage m dèyè a menm. Chet! Jan m konnen bò isi a toujou gen vòlè, gade jodi a pa genyen non. Nou mèt vini, nou mèt vini. Pa fè bri non, pa fè bri non. Lapolis pran nou wi. Se la danjere pou m pa ta renmen pou fòk kenbe timoun yo. Granmoun sa li pa ka pran timoun yo byen. E madanm sa li pa t konnen pou li te pran kenbe. Gad yon gason mòlòlò mesye m mache avè l. Monchè. Sa ki rive m mezanmi ak de pitit sou ba m anba raje sa Jezi. Mòlòlò, w ap pran tout timoun yo w ap ban m. M te mache ak mwen sèl m ki mache. Non, non, non. Premye jou m pral yon kote. Non, non. Se peyizan nou ye, w ap pran timoun yo. W ap kenbe timoun yo. M te di madanm nan grennen tout pitay. Mwen son kote m konnen gen anpil vòlè. M pa renmen pou bri. W ap pase timoun yo ban m youn nan yo. Ok, mwen m gate lajan nèg an mwen. M pa m konnen ou pran pòz mòlòlò, e ou pi djanm la, mwen pran pòz mòlòlò. Ou pran 5000 goud nan men. Vini, mòlòlò, pa fout timoun yo, tè blanch an konnen. Men li, men li. M ap gate lajan m pou m nan yon kote. Pita. Mòlòlò menm. Gate lajan. Ti pay monnen, men. 7000 pèso, 7000 pèso, ti pay monnen ye. Pase mizè n ap rive kanmenm. Vye granmoun sa li pa met bagay nan dyòl. Mache sou nou, mèt mache sou nou. Mwen m koumanse grangou la, m gate lajan m lage vòlò. E 3 jou m gen nan anba raje, m gen 3 jou anba raje, ap fè m pote chay pita moun. M gen 3 jou anba raje. Men fon ti silans, n ap fon ti poze. Men kou lavi dlo m ap bwè, m ap mouri. Men mwen pa m di nou pa gen papye non mwen. E kòb nou yo pran, ou pran 5000 goud nan men nou wap vin di sa. Men nou pa rive. Nou pa prèske rive. Nou pa prèske rive, ba nou gen ap fè pou nou. Fon ti silans, n ap fon ti poze la, ba nou sispann pou nou swaf, ba nou ti dlo pou nou bwè. Men ou madanm ou pa t M pa t pran anyen non mesye, m pa t. t gen kòb, mesye ap sèl 25 Men, epi ou tande l ap plenyen di son lajan, gade, gade manje. Nou chita timoun, chita, mesye ap tann lopital nan manje. Men ki manje m pral ba yo? Mwen se manje, jan n ap fè bri la, jan n ap fè bri la, mwen si yo pran nou, m pa dwe nou ankò non. An ti bèbèt. Woy. Bay timoun yo ti grenn pou mwen non mesye, silvouplè. Bay yo Souple, m pale. Ban m gade pou mwen. Manman nou la. Ban m gade pou mwen. Sa pa m ap gade pou mwen devan la, pandan m gade pou mwen. Pa ban m ti grenn, tout bagay yo pa bon pou mwen. Timoun vini pran ti kal nan men nou non. Nan lavi, nan raje nou ye, fò nou bat bouch nou mezanmi. Kounya, li pa gen jou, a moun la. E konsa lè pastè pran lajan nan men moun w ap pase moun anba raje? Epi raje a pa menm bon menm non. Bèt ap mòde w. Ba di nèg la di a nou granmoun, timoun li ye. M panse se machin nou ta pral monte. Nèg la di m li pa fè m mache, m fè 3, men m gen 3 jou nan wout wi. M gen 3 jou nan wout la. M gen 3 jou nan wout. M gen 3 jou nan wout. Ah, nou prèske rive nan Panyòl? La nou prèske rive. M gen 3 jou nan wout. Epi gran pa gen kouray menm, l ap manje anpil, l ap manje. Wi, epi m gen bon zanmi m lòt. Wi. No viaja mucho. ¿Cuánto sabe cómo es? Porque allá en Haití no tiene manga cemento. Ellos están viajando todos los días casi. Oye, mira, mira, mira qué grupo que viene ahí. Que... Vamos para acá entonces. Habla conmigo. Habla conmigo. Ven. ¿Y cuál pasaje a usted? ¿Eh? El pasaje. Kouman ou fè konsa, nèg? Gade yon kaka, nèg. Kouman ou fè konsa? El pase usted, el pase usted. Usted que anda hablando. No, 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 no. Usted tiene que ver bien. Usted tiene que mirar bien. Mira, oye, mira mi físico, mira, mira, mira mi físico, mira el físico de él. Nada más ahí que tú tienes que hablar. No, lo que pasa es que usted que está hablando. Usted es el portero. Sí, pero está bien. Usted mismo. ¿Me puede escuchar? Habla, si quiere me puede habla escuchar, rápido. Está bien. Habla eso rápido. No es nada, pero está bien, eso no es nada. Como usted dice que yo soy portero, pero usted tiene que ver el físico de la gente. Primero, ¿tú me entiendes? Usted tiene que ver el físico de la gente. ¿Y por qué entonces esa gente ustedes que andan hablando? Sí, porque imagínate, pues, eso no es nada. Usted que es el portero. Dale por aquí a un solo grupo. Está bien, está bien. Oye, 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 está bien. Yo sé, está bien, yo sé que ustedes están en busca, está bien. Se puede revisar. Revisa todo. Ya, Toma, jefe. usted tiene esto. Míralo, ahora estamos allí. Allá atrás. Revisa todo. Kite kòb nou an. Kite kòb nou an, n ap pase tout mizè sa w ap Todito, revisa todito. Y ap kite n ale, y ap kite nou pase, bon, nou deja konnen. Dime, jefe, ¿cómo que usted es más grande que yo? ¿Qué es lo que vamos a hacer con ese bolero? Revisa uno y uno. Pues ya si yo le di Revisa usted adelante. No, no, no hay nada, ya si le di. Usted adelante. Si le di la mochila, mijo, no. No hay que hacer Dos manos eso. arriba, dos manos arriba. Ya, ya, lo que tú digas, jefe. Sí, todo lo que tú digas. Ou fout ou fè, zafè, ou. Usted, usted No, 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 no le dé golpe, es así, porque es un hombre medioso, te da un chance. Usted. Dame todo. Él no tiene nada, ese cabrón. Usted tiene ahí por ahí. Él no tiene, mijo, pues yo estoy diciendo que no tiene. Quita el zapato para Él no puede ir descalzo. A ma pala kon fè go, ou tou pa bon deja, ou pran pòz gwo nèg, medi, medi, sa ki bon. No lo va a dar, no lo va a dar. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo. Párate ahí, párate ahí, tranquilo. Párate ahí, tranquilo, ahí. Y tanto ese muchacho que están andando en ese monte. Quita los zapatos, el zapato está bueno. Manje sa, sandal la, manje sandal la. Oye. Y el tenis, El tenis, quita el tenis rápido. Los tenis, quítalo rápido. Quita los tenis rápido. Dime. No, no, no tiene que saber el niño, que el niño, No, no, es una niña, mijo. Quita el tenis rápido, te dije. Y tú eres jefe, usted está andando, usted está andando. No, pues yo estoy diciendo que No, usted mismo, usted mismo. Usted mismo. Mira, morena, tú te vas presa. Por favor, por favor. Ella va presa. Por favor, por favor. Cállate usted. Mira ese es lo que hay, quita toda la cosa, todo. ¿Dónde va? ¿Dónde va con toda esa vaina? ¿Y dónde va usted? Mira, mira, allí. 5000 pesos. Oh, toma eso. Mándame 5000 pesos. ¿Qué es lo que dice con ese viejo? ¿Y dónde va usted? ¿Qué chancleta tiene esa chica? Quita la chancleta una vez. Chancleta. Dale, dale. Ya, por ejemplo, la mujer se ve bien. Eso se va a quedar, ella se va a quedar. ¿Y qué es lo que tú dices por ahí? La mujer se va, ella se va a quedar. ¿Y ahora qué vamos a hacer con toda esa gente? Nosotros vamos a chancearlo, ¿sí? Sí, vamos a dar un chance a ellos. Eso se va a quedar, ella se va a quedar. Devuélvete. Devuélvete rápido. ¿Y qué? ¿Tú eres jefe? Dale, dale. Dale, dale. Dale, dale. Dale rápido, güey. Jefe, dale para acá una vez. Ve acá usted. Dale, dale. Llévalo a la casa y dale algo para comer. Ou vin pase mizè. E pa sa w te di nou. M bouke la, fò m ta fè yon koze. Mwen osi, m fatou. Kote? Nou peye pase anpil lajan. Tout lajan sa nou peye a, se konsa bagay yo ye. Epi, ou malveye, yo ye, vakabon yo pran pita moun nan, yo dechèpiye, ou kite a lavèy. Nan kisa malveyan? Sèlman moun andeyò sa yo ka fout manje w, mwen. Nan kisa w di malveyan? Nan kisa w di malveyan? Nou konnen ta Sendomeng. Ou pa janm pita moun nan, y ap manje w. Kouman nou konnen ta Sendomeng ye? Bon, ou madanm yo gen chans wi ak timoun sa yo. Kouman w rele ankò? Loudrige. On gwo bounda grate. Gwo bounda. Fen an pa son pa. Epi, Johnson soti nan pawòl li vin an Ayiti. L ap di m nan pawòl se paradi. Mwen konn se yon bagay vre wi men. Ah men ki la ap di w. Sa nan pawòl se paradi. Mwen nan lanfè m te ye la. Lajan m ap pase mizè m ap bwè tout tan m ap grate. Nan lanfè m te ye la. Mwen menm. W ap fout remèt mwen lajan m pou m tounen an Ayiti avèk timoun. Nou resi rive kote n ap al pran machin nan. Nou resi rive kote n ap al pran machin nan. E lòt bò la n al pran machin nan. Lòt bò la? Wi. Bò kote m wè moun sa yo lòt bò a? Wi. Ah ok ok ok. Degaje pou w al chache pita moun nan. Aprè sa nèg anba sa pa bon pou ou. Yo ap dechèpiye. Li te yon bèl ti fanm konsa. Menm mwen m te gen je sou li. Sa misye di a pa ki vre paske sa misye di a vre banm kouri mwen. M ap gentan jwenn yo. Vre. E nou konn sa n ap fè? Nou wè lòt bò kote nou te moun yo t ap pase a? Lòt bò isit. N ap prale, n ap prale tou dwat. N ap tann moun la mwen ban m ay gade pou m wè si m wè ti chèf Nou fin pase tout chèf. Wi frè. Non, non la e machin senp m ap bay pou mwen m gon ti monnen, gon ti rès monnen kredi nan pòch mwen. M ap bay ba ba. Machin? Nan 5 jou m ka anba raje a. Hey! Mwen m ap bay, non, fò m al chache, paske sa misye di a se yon bèl bagay ye wi. 5 jou wi nou k anba raje. Sa li di a e bon pou mwen wi. Ban m al gade pou m wè si m. Men ou granmoun dat w ap fè tè pawòl ou pa gen papye. Kòchon ou ye wi. Nou ale. Ou pran pa djadja ou bay. Men ale non moun yo. M pa gen pitit, e li m pa menm ka fache ankò. Petèt sa misye di m nan e vre, ban m kouri pou m wè. Si m ap gentan jwenn yo. Piga pa fè pran kòb yo l ale. Wi, li te kite pita moun nan. Y ap dechire peyi. Bagay la pa fèt konsa, li pa ka kite pita moun nan pou yo dechire fwaye. Sa w di a e vre. E granmoun ki vre, ti fanm sa nan pran kòl, li pa konsa. Tande, e pa yo kite bon. Fò li vre papa. Genlè mwen machin la wi, genlè sa misye di a e vre. Mwen machin la. Pa lè sa wap kite ti bidon yo. Mwen machin, men machin ap pase, men gran wout. Genlè la ka pa gen chèf ankò. Ann ale madanm. Mwen ma m gade tèt la, m pa bezwen pase ti touve, ti touve. Woy! Ah non, nou delivre! Li jwenn tifi a wi. Men, adye! Li jwenn tifi a wi. Adye! Sa va di ba? M ap tòde wi. Gate la, e pa ta m gate. Men timoun ap tòde. Si yo pa di yo fè. Ebyen, voye nou ale non, voye nou ale. Non, la se pa. Nou N ap koumanse pou moto. Ey, nou gentan sove nèg la, wi. Madanm sa ou sove ak bouton yo. Timoun yo souple. Men apre lòt, men apre lòt. Bon, tann, ou deja konnen deja. Men n ap mete yo. Hein? N ap mete yo. W ap mete yo pi wo, ou kote m konnen se sa vin ak lòt moun yo. Sa pa nan enterè la. Silvouplè. E sa, yon Dominiken? Leve fini met sou mwen pase vòlè. Woy, woy, woy. Ey, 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 mwen kon m ap moute. Sa pa ka bèl non. 3000 pesos, wi. 3000 pesos. Lè w vini, lè w vini, w ap fè sa non. Sa fè, mete men nan kote a m di la. Kote w te di m nan baz? Bay serye, mwen sa monchè. Ban misye, ban misye. Ey, ame, w ap ala ki sa w Lè w vini lajan. M ap vin sou ou. Kòb ou la, men. Vin kòb. Non, monchè, tout kòb ou la, ale, kon vini, tout kòb ou la, ale. Pa fè raketè avè m, non, men. Konnen, monchè, ale, ale. Bonswa mesye. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w. Èske w pa rekonèt yon dam yo rele Wadna nan zòn nan? Wadna, Wadna, Wadna. Sa gen plizyè Wadna wi, men m pa fin raple m kiyès Wadna. Men m panse pi devan la a, gen yon dam ki rele Wadna. Mande pi devan la, lè w rive w ap fè sa, w ap desann petèt lè w ap fè ti moute la. Lè w va mande plis enfòmasyon paske m pa fin pran gade. Wi, toujou, nou se pou jan travay, paske toujou dimanch nou menm, nou menm fanm ayisyèn sa yo la bann toujou nou konn pran timoun mande, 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 mande. Èske se nan pa paradi, se nan pa paradi. Fè travay pou nou travay. Fè travay pou nou bagay. Gen sè ou gen manman. Manman nou pa gen kòb. Nou konnen si manman nou te genyen, manman nou t ap ba nou. Nou fèk sot Ayiti, se pa. Ebyen, kontinye mache paske byen kapab ou ka jwenn yon moun ki rekonèt ou anlè a, mwen m pa rekonèt ou. Ok, madanm? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Pale ansanm avè m, si m ap ba li sòti, se nan pwoblèm. Poukisa l pran m la? Ban m tann li vini, lè li vini m ap pale ansanm avè l pa koze. Bon. A nèg mwen wè ayè. Konbyen jou ou fè anba ayè a? Monchè, m gen 5 jou, 5 jou m fè la menm. An 5 jou? 5 jou. Waw. Lè m di w sa monchè, anfen nèg pase anpil tè. Ah, bagay yo di nan peyi a, patnè. Monchè, daprè rezon ke mwen on nèg k ap pede pase anba raje, se mwen se moun pèdi wi. Mwen menm m pral fè tout posiblite pou m gen papye m, paske m pa ka mache anba raje konsa. Ah, monchè, m t ap kontan sa, yo. M pa ka mache anba raje konsa. M t ap kontan sa paske w konnen e patnè m ou ye, e big patnè m ou ye, papa. M t ap renmen pou pa nan pede pase mizè, pede pase anba raje. M ta renmen papye mwen pou m kapab bay. Se pa egzanp, m kwè ke yon lè konsa, w ap wè m ak tout papye m, m ap moute, m ap desann. Se konsa l ye. Ah, m t ap kontan sa, patnè. Kenbe la. Ok. Fò m ba yo ti Ayiti la, patnè, paske se tèlman ki bèl sa. Bon, w ap vin ankò, wi. A, monchè, m ap tèlman rèd Ayiti la, baz. M ap tèlman. Wi, bas yo di, bas yo di, men ba yo tèt chaje isi la, men. Ale, wè, gade. E, di, imigrasyon baz, men. Gade, wè. 24 è tan, yo nan lari, baz. Nan 24 è tan, nèg sa yo nan lari, men. E sa se tèt chaje, baz, tèt chaje menm. Chaje sa di menm. Wè, on lye m rantre la, menm si se pa pou se w ap vini, pa rele m pou di m si t ap vini, si p ap vini, sa vle di m pa konn rele misye, m pa ta poze pa pou m ap tann. Men jan ba yo di, jan w la, m pa konn sa ap vini. Men la, n ap kontinye ap vini. Aprè sa, sa ke pa Yeah, yeah, yeah. Se bon di, e bagay la m ap vini fò m ba la, ou pa wè. Ale dèyè a, pou m te ka ba misye prezans, konnen sa misye regle, sa l fè, tou sa. Menm manje ou pa manje, menm pa fè manje a la, kisa w pa fè nan lari a menm, di m non. Ou konnen m te Ayiti, lè m vini, fò m fè m pale a zanmi yo, ou konnen. Zanmi pi bon pase kounya? Cheri, m pa di sa paske nan kay la m vini. Ah non. Pa vle mache cheri. Oh. Dayè e m ye deja. Ah, èske pou bon ou ye? Menm maten sòti, menm manje pa, menm manje maten men la, menm manje apremidi men la, men pa renmen sa w fè m nan ditou non mwen menm. Cheri, pa enkyete w. M ap toujou la avè w. M ap toujou la. W ap toujou la, w ap toujou la, w ap toujou la. E jan w genyen pou zanmi nan lari sèlman w genyen, w pa gen pou mwen. E pa vre, pa vre, cheri, sa k genyen? M gen yon patnè m k ap vini isi. Bon zanmi m. Ki sòt de zanmi? Bon zanmi m, nou te konsa. Se patnè pa m. Men cheri, pa pou tout tan n ap rete. E pa pou tout tan, kote se tan n ap di sa, pa menm ko konnen si l ap vini vre. Si l ap vini, jan peyi a cho la Ayiti. Kiyès ki pral pran moun isi Sendomeng nan moman la? Anben, ok. Mwen chache bagay pou mache la, tande.